bagay toujou ap fonksyone nòmal paske nou tout, m panse tout peyi a konnen kijan l te ye deja. M panse depi 2010 kòmsi nou menm nou la, e nou pa gen leta, nou pa gen okenn moun ki pran nou an chaj. Sa vle di popilasyon an, se yon popilasyon m vle di nou kwaze de bra pandje sou prèske responsablite popilasyon an. E se mwen menm ki prezidan yo, se mwen ki minis yo, mwen ki tout bagay pou yo. E men m panse kòmsi imaj nou wè y ap vann, kòmsi pou moun Kanaran yo, kòmsi se pa imaj sa moun yo merite vre, paske moun yo kòmsi, moun yo pa gen dlo, yo pa gen wout, yo pa gen kouran, malgre m te toujou konn ap plenyen sou sa, sou rezo a, yo te fè m pase pou yon bandi, pou yon kriminèl, kòmsi nan jan y ap vann imaj mwen la. Men batay ki gen Kanaran an, nèg yo pa t janm vle kite lemond rekonèt e pou ki rezon batay sa. Se yon batay mwen m te toujou ap fè l, m te toujou ap poze kesyon sou rezo a. M ap di Kanaran pa gen dlo, li pa gen wout, li pa gen kouran, kòman fè nou menm nou fè gen zam? Paske mwen, m on senp chofè taksi moto m ye, m pa vwayaje menm la Sendomeng. Menm Okap m poko konnen. Sa vle di nèg yo toujou politize kòmsi pawòl sa yo, yo toujou al bare yo lè m di yo, pou moun pa twò al fokis de yo paske yo k reyalite a. Yo vin vann mwen yon lòt jan. Men Kanaran pou Kanaran tout bagay ap fonksyone nòmal. Ok, men lè n ap gade pou nou wè jan, kontrèman avèk sa y ap di sou rezo yo, kontrèman avèk sa y ap di yo, nou wè se totalman diferan. Pa egzanp, lè n ap gade la a, nou wè gen kouran, tout bagay ap fonksyone nòmalman, gen moun, mache a an ponp, si w vle. Dikou, kòman, ann di ke chèf la li menm li kapab dekri reyalite a pou nou? Bon, reyalite a, kisa li ye? Sa vle di m panse prèske tout kote nan mond lan nèt. Depi w ap kriye, pa gen moun ki tande rèl ou, pa gen moun ki pote w sekou. M panse kanmenm w ap kreye yon estabilite pou tèt ou kanmenm, ou menm pou bay tèt ou sekou kanmenm. Paske pa gen yon moun ki lafen k ap mouri ret lafen pandan li ka jwenn yon kote pou l manje. Kisa l ye nan Kanaran? Nan Kanaran, kisa n te bezwen? Nou te bezwen wout. Nou te bezwen dlo, nou te bezwen kouran. Se pou sa ke nou menm nou t ap goumen. Zam ilegal ki te vin tonbe nan men nou an antanke popilasyon an, answa, avèk mwen menm, mwen di nou, ki gen yon gwoup nèg ame ansanm avè m, ki toujou alasèvis popilasyon an nan Kanaran. Men moun yo vann li nan yon lòt imaj. Yo fè konnen nou menm nou pa bon. Se dezas n ap pwodui. Poutan e pa vre. Lè nèg yo vin vizite nou, olye pou yo ta vin pran sa nou kreye kòm imaj pou yo pote ale, se avèk traktè yo vin, yo vin kraze sa nou kreye. Yo vin kraze kay popilasyon an. Yo vin kòmsi mete moun nan plis difikilte. Pandan ke men nou pral nan 14 an la, nèg yo pa konn anyen de nou. Ou wè sa m di w lan? Sa vle di nou menm kisa li ye? Kounye a sa m t ap mande yo pa t vle ban mwen an. Mwen menm m mete m fè l pa lafòs. M te bezwen kouran, yo pa vle ban mwen l. M fè jan m kapab m met kouran. Donk kouran sa a se pa leta ayisyen ki bay li? Non e pa leta ayisyen ki bay li, sa e kouran pa m menm. M mete pou moun nan zòn nan fonksyone. Ki estrateji ou te itilize pou kapab jwenn kouran sa a? Bon, estrateji m itilize, kisa li ye? M pè di nou prèske nou konnen bagay yo kòman yo ye, gen de bagay ki ret pèsonèl. Paske prèske tout sa m kreye nan zòn nan, depi nèg yo konnen l, se vin kraze l ki fyète yo. Pou yo vin fè bonè yo, se vin kraze sa m kreye pou popilasyon an. M pa gen pwoblèm si se mwen ki pa bon. Nèg yo ka toujou kreye mwayen yo detwi m. Men sa ki gentan ret pou popilasyon an, se yon bagay ki koute kòb li ye. Li dwe toujou ret pou li. Men nèg yo pa fè l konsa. Yo kontwole ògèy yo, rankin yo. Yo gentan konnen tèl kòb yo pa t fè tèl bagay. Yo plen pòch yo a kòb la. Depi se yon bandi ki fè l fò yo vin kraze l. Poutan non l pa ta dwe konsa. Men gen anpil moun ki toujou pran Kanaran pou yon dezè, donk, men di nou non, kòman Kanaran li menm, ki pwojè ou menm ou genyen pou Kanaran? Paske ou gen bagay ou kòmanse, paske nou wè gen kouran nan zòn nan, men pwojè a kisa l ye an swa? Pwojè m gen pou Kanaran, kisa l ye? Lè w ap pran Kanaran tankou yon kote, e Pò Lafitò tankou yon gran pò m mèt di nou, se akoz de Kanaran ki vin rale nèg sa yo, vin fè kapital milyon sa la. W ap gade nèg sa yo, menm yon lekòl nasyonal nèg sa yo pa fè. Oubyen menm yon lekòl, kòman m ta di, pou yo ta fè, pou yo fè zòn nan kado. Nèg yo pa fè anyen, yo pa fè plas pou moun yo. Menm yon ponp dlo, nèg yo pa degaje pou yo ta mete o nivo de Kanaran. Sa vle di w ap gade tout milyon sa ap fèt lòt bò a la, k ap pase devan nou an la, e nèg yo pa fè anyen, anyen pou zòn nan. E sa yo m t ap goumen pou li an. Lè w ap gade ase itilize wout sa pou antre fè, pou antre tout bagay. Menm APN gon seri de kontwa APN te vin pèdi. Antanke pò leta, se Lafito ki t ap itilize yo. Kisa yo fè pou Kanaran? Anyen! Men pou vann mwen kòm moun ki mal, kòm moun ki pa bon, kòm moun k ap goumen mal, yo toujou di e mwen k ap kraze. Kisa m te jwenn pou m kraze nan Kanaran? Anyen! E tout imaj ki toujou a jwenn prèske tout lemond nèt, se lè traktè leta antre la lè l vin kraze l brize. Men mwen menm kòmsi nan Kanaran, nèg yo poko janm wè yon imaj kòmsi kote pil moun mouri nan Kanaran pou yo di ke se nou menm ki tiye yo. Men e. bagay pastè Mako an, m tande gen yon kanaj ki fèt, masak, donk nou tande e gen de lòt moun k ap di ke nou wè, yo wè lapolis mete avi de rechèch dèyè pastè Mako, men yo pa mete dèyè w. Donk, si w gen yon mesaj w ap voye bay moun kòmsi ki gen move entansyon oubyen ki move opinyon de sa k te pase samdi dènyè lan, kisa li kapab ye de bagay pastè Mako a? Bon, ya, m panse kisa l kapab ye? Sa vle di gon pakèt nèg kòmsi nèg sa yo yo menm, e nèg yo menm k ap fè yon seri de bagay kòmsi nèg yo, nèg ou wè k ap poze kesyon, nèg k ap pale, nèg k ap fè fo pòs yo, sa e jeu d'intérêt yo ye. Sa vle di, m panse reyalite a kale devan zye tout moun. Paske m panse si jounen jodi a m leve, paske m panse m gon pèp Kanaran, m kwè nou vin la nou wè sa. Pèp Kanaran kwè nan mwen anpil. Si m pran pèp Kanaran, m deside di m pral kraze prizon Kwadèboukè a. Si komisè oubyen enspektè oubyen responsab prizon an pran inisyativ li fè lejitim defans li, li kwape m avèk gwoup moun sa yo pou m pa kraze prizon, pou m pa asasinen tout prizonye yo. M pa kwè e komisè a pou yo rele lajistis ni e prizonye yo pou yo rele lajistis. Mwen menm ki te pran gwoup moun sa yo kòmsi k pral fè vyolans sa, ki mete bagay sa nan tèt yo, k ap manipile yo pou m al avè yo a, m panse fòk e mwen ki pou al reponn kesyon lajistis. Ou konprann? Mwen m te Kanaran, m pa t deplase al kenn kote. M te deplase m antre Wozanbè, epi aprè, m repliye epi m tou pibliye yon odyo sou rezo a pou m fè konnen kè m fè m mal daprè jan m wè moun yo ap kriye, jan moun yo devan anbasad, moun yo tout lòt kote. M te menm pou ale pi lwen, pou m di moun yo m prè pou m remèt Onavil menm jan. Men rezon kote ke m t al fè eksplike moun yo ke se Bò Banèl ki kenbe goumen anndan Onavil la. Mwen m t atake Wozanbè, m pa t atake l ni pou teritwa m te bezwen. M t atake l pou m al chache yon solisyon a Bò Banèl. Paske Bò Banèl kenbe yon batay la ki prèske nan nenpòt 8 mwa. Gen yon pakèt moun nan popilasyon an k ap soufri akoz de batay Onavil la, ki mete yon pakèt moun deyò, ap kriye devan anbasad amerikèn tout kote. Lè y ap kriye, kiyès yo di ki mete yo deyò? Mwen menm. Poutan m pou ryen. Gon pakèt nèg ki nan blende yo lòt bò a. Gon pakèt bandi Bò Banèl lwe. Li vin deplwaye yon seri de mèsenè anndan k ap goumen pou li, pou kenbe, pou ki rezon? Nèg sa yo met nan tèt yo, si kòmsi m rive nan zòn Onavil m etabli, Bò Banèl panse l p ap ka pran tè dyaspora yo pou l ap vann. Li p ap ka fè yon seri de bagay. Poutan manti. Lè m vin kontwole, m di mwen menm m pral goumen anndan Wozanbè. Pou mwen menm pou m al fini a batay la, depi m atake Bò Banèl, Bò Banèl ap febli, fòk batay la fini, pou pèp la tounen lakay yo. Men lè m wè se yon pèp m al met nan soufrans ankò. Lè m wè se yon pèp m al met nan soufrans ankò, m repliye, m lage yon odyo. Men nèg yo te gentan pwoklame masak y ap vin fè sou popilasyon Kanaran an. Yo pa fè bak sou li malgre mwen m fè bak. Mwen antanke ilegal m fè bak. Pastè Mako Bò Banèl, sou responsablite yo te genyen sa pou yo te fè yo pa fè bak. Men gen anpil moun ki wè kòmsi w t ap manje, alò nan yon foto, ki t ap manje avèk moun kòmsi ki pa t gentan mouri oubyen ale. Ya. Donk yo di ke se divèsyon ke w ap fè, ou toujou kenbe moun sa yo. Donk, yon mesaj. Non, m panse lè moun yo prale, m panse m te met moun yo nan machin, filme moun yo pou m moutre imaj kot moun yo prale a. Epi tou, lè m filme moun yo m manje avè yo a, Sa son on bagay, son, m mèt di w, son mesaj m voye bay lòt anomali sou rezo, moun k ap kòmante, moun k ap fè yon seri de bagay. Paske m ta renmen m poze moun yo kesyon sa nan odyo yo pa reponn mwen. Kiyès k ap konnen yon moun vin pou l tiye w, ou menm pou chwazi pran l w ap manje bwè avè l? E pandan moun sa yo masakre plizyè moun anndan Wozanbè avan ke yo rive Kanaran. Plizyè moun nan espas kote ke m te di m kite yo, yo masakre plizyè moun la. E m panse gon dam sou rezo a, m pa konn si se pastè Mako ki te voye manzè, manzè li menm malgre nan sa l t ap di yo l bay anpil reyalite. Li esplike lè yo mande l èske yo te gentan touye taliban l di non. Yo gen moun yo te gentan pran, yo te tiye 2 moun. Men moun sa yo pa t taliban. Pa gon jounalis k poze yo kesyon pou mande dam nan, ki 2 moun ou tiye a? Paske y ap di m fè masak. Men e moun sa yo, ki 2 moun yo te tiye a yo menm? Èske se te taliban yo t ap vin dèyè yo? Èske se te popilasyon Kanaran? Èske tou se pa t moun tou ki te moun legliz tou yo te tiye a tou? Sa vle di pa janm gen moun ki poze kesyon, dam nan kesyon sou bagay sa yo, ni rele Mako ni anyen. Non, kesyon.